baz dezòd. Dezòd. Eyy! Men yo pa janm konnen yo pa moute sou moun yo pa konnen. Nèg yo moute sou resif wi. Yo moute sou resif. Nèg yo ap tande dezòd, y ap mache ba moun kou y ap fè dezòd. Eben, dezòd, m fè nou tounen twazòd. Se nou ki baz dezòd la. Nou se vrè dezòd la, dil la tonbe, 1 kilo kokayin, 1 milyon goud, nou vin boule l ansanm an frè. Fin pale wi bòs sa. Nou gen nan tèt nou mesye. Fin pale bòs sa. Nou pa konn viv nou sèl, pou nou pa konn manje nou sèl. Depi n ap viv anba san fanmi nou ye mesye. Nou, mesye nou aktyèlman mwen la, m gon sèl slogan pou tout nèg kenbe. Je vis ma vie, je bois mon grog. Et j'attends ma mort. À ma mort, je m'en fous de mon cadavre. Yon sèl bagay, se ret trankil se lafrèch akò. Se ret trankil se lafrèch akò. Mwen menm, se yon sèl bagay m konnen, gen yon ti nèg ki rele Exalis. Exa, Exalis. Kòman? Exalis. Misye se yon bon ti grenn wi. Se sèl bagay m bezwen. M ap chache misye lontan. M pa ka jwenn li nan kanton an. Depi lè m pran kontak misye a, m santi misye gen granmoun nan granmoun li. Wi. Yep. Adela! Ah, monchè, vini, monchè, vini. Ayi, bobo. Vini, vini. Vini. Gen bagay pou nou rakonte. M ap swiv ou la lontan. M ka fè w chita. Chita, chita, chita. Fò avan di respè pou yon otorite. Se sa menm. Kouman kò a ye menm? Ou konnen nou la, nou ap doubat. N ap kandyole. Wi, nou ap doubat. Men wi. Monchè, kou m on kote la, m tande w site non. Mwen m te di w sa, depi w site non m on kote, mwen m ap parèt sou ou. Se konsa m ye. Hey, sa bay konsa. Enben, se sa menm wi, m ap pale byen de ou menm. Ok. M ap di kòman ou se yon sovaj, ou se yon move, ou gen gason nan gason. Oh, e te pou sa. E sa vle di mwen si w wè m pa pale anpil, se paske pou di w, bèf ki gen lèt pa janm rele. Se sa menm. Se sa wi. Ou di m non, kouman bagay ap mache menm? Ou pa di m si w jwenn toutrèl non. Ay, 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 gen yonn nan yo m pran toujou wi. M te di w m ap al leve misye. Wi, m ta leve. M fout lokatè kalòt. Ba li, ba li, ba li! M fout kou a nan bouda l. Wi, se sa. M fè l respekte moun. Mwen m di w sa, lè yo wè granmoun, yo pa derespekte granmoun. Yo pa fè yo janm pa janm fè bagay konsa kòm tande dezòd, yo rele tèt yo, yo envante non yo wi. Yo rele dezòd. Si gen dezòd, n ap mete lòd. Bon, kounye a, sa se youn tou. Men se pou jou k ap vini yo la, kouman, ki misyon menm? Ben yo, Se bwase li ye, bwase li ye si m gen vit menm. Konprann? Pa konn pa m ba whatever a regle anyen pou mwen menm. Bon, mesye, e misye ou fè? Konnen misye konsa, pa voye frit, frit menm. Mache manje nan depi se kay nan nan mesye, gade koze. Mesye konsa bagay yo ye mesye, kounya nou fin rive nou gen kòb nou byen wè. Nou byen nou pa ka kole. Yo, yo, bagay gen prensip kounya menm. Non, gen prensip kounya apa. Gade vye dèyè l wi. Gade vye dèyè l. Oh. Lè m te pa ka vwazinaj yon moso pen, mwen ak dèyè l ki manje. M pa ka fon ti kolo dèyè l. Ou pa gen respè pou bòs la. Ou wè, se yon timoun nan baz la. Sa m konnen sa m ta fè. Wou dèyè l, wou dèyè l. Misyon m ap bay bon akonpli nan baz la wi. Li. Misyon m se manje tout nèg ki nan baz la. Paske nèg sa yo pa respekte moun, se sèl sa yo fè, fè vòlè, fè kadejak, nèg sa yo se sèl sa yo fè nan kanton an. Epi yo di yo se dezòd, y ap mache fè dezòd, sa yo ap fè, ba moun kalòt, vòlè moun, fè tout jan de bagay ki pa bon nan zòn nan. Pa gen pwoblèm. Yo toujou di w lawouze taye banda, se tout tan solèy poko leve. Se sa. Pa gen pwoblèm. Kouman w di m baz la rele? Dezòd. Monchè, ebyen, di Love la ban m kòb Kenan. Ban m kòb Kenan mwen di, kòb Kenan mwen di Love la. Mesye, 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 mwen menm m konnen mesye k ap vye ti mouche tou sal, akote yo pa janm lave l k ap. Mesye, ou kòmanse a monte nan santiman m la. Ki bagay? Ki bagay? Yo, kanpe! Wi! Yo! Atche! Monchè, ou pa gen make 10 ak nan mwen, tounen gade, ou ka vin fout disparèt. Epi, epi, mesye, bon, an ou mèt poze, poze, kite m pale ak ou kòmanse. Tann misye, tann misye, tann. Bon, mwen, bon, mwen, m kòmanse. Ale vit. Bon, mwen. Dezòd. Ou pa bezwen esplike m kote l ye, m ap jwenn li. Ou di m rantre ladan l. Epi pote mesaj ba w. Bwè ak nèg yo, paske yo bwè, yo fimen. Nèg sa yo, menm mande yo mande moun nan lari a, se sèl sa yo fè, mandyan. Epi tou. Ou konnen ki nèg ki touye Vilab? Ou konn ki nèg? Nèg la te jete nou lòt jou, bon ak on misye te frape. M ale kote misye. E, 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 sa w fè menm? M ale kote misye, kòmandan. M kenbe misye. M fout iske misye monte. Mesye! E pa jwe nèg ki fè ankò non mesye! K ap di kwa pou pila. E pa jwe nèg ki fè ankò non mesye! Li fè mouri. Ki kote? Ki kote m kolo misye, m fout l ankò fòk ou vit. La frape. Oh lage m ba, lage m ba w 2 dola. Lage m ba w 2 dola. M fout on kle m kase kwa misye. Monchè, se mesye yon moun moun la menm. Misye mande m padon. Li di m pa fè sa ankò. Se lè kòman men san pwoblèm mwen. M kase kwa misye. Wi, bwè klè. Oh, la bon papa. Wi. Bon, wi. Twa, twa eta. Ebyen, mesye. Pa bokou. Mesye, mwen m pa rete, m gentan faya wi, bon, bon, pase. Li gon bagay men pase regle, men regle. Gade bab non sa non. Bab ou gen kou men. Konnya baz la gen prensip papa, baz la gen prensip. Se sèl sa yo fè. Nèg yo nan men m. Kidonk la a, m gon bagay m pral fè la, m p ap rete. Monchè, m te byen kontan rankontre w la a. Bagay yo nan men m. E ou mèt tann mesaj. E, m ka gon gwòg la wi, kòman nou, ou pa sou gwòg jodi a? Jodi a m pa sou gwòg. Ou konnen bagay sa yo m fè yo, lè pou m fè l. Eben se sa. Ou konn bagay yo. Wi. Fè bagay. Awoche nago gason. Eben oke, pa gen pwoblèm. N ap wè. Oke. Sou regleman pwen. Wi. Yon jou menm map byen pase. Ya tò, sa w jwenn? Di m sa w ap fè. Mesye, mesye. Mwen fè. Paske lou vin ak manzè, m wè manzè kouri, li di m ki pwoblèm an menm. Manzè, manzè, manzè vin dèyè m, se vre, men se vini m te vin avè l, m te bay kèk slòk pou mwen, mesye. Ah, ok. Mesye, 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 m pa gen avè nou non, mesye. Ok, m t ap gentan konnen. M t ap gentan konnen. Nou menm, nou menm nan baz dezòd, nou gen pou n fè mache. Mwen tire m Dayiti, mwen tètè. Se lè pwen sou lè zile, ba sou lè tè. Se bagay konsa l ye. Jodi a, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan pou travay m fè a. Kontantman m jodi a. Jodi a, m apral ranvwaye zonbi a nan bouda nèg yo. M apral rele zonbi a pou m ranvwaye nan bouda nèg yo. Kote w ti gason? Kote w ti gason? ka pase w. Jodi a m pral fè w anvwaye w nan bouda vakabon yo. Hein?